Ann nou pran yon ti tan avè m, ann pran yon ti tan avè m pou nou gade kisa ki genyen Sen Mak. Sa n ap gade a la se nan vil Sen Mak, pli presizeman nan zòn Pòtay Gèp. Ok, nan zòn Pòtay Gèp. Sa se zòn anba ri Sen Simon. Ok, nan blòk ri Sen Simon. Sa se dèyè nan zòn sa ke nou ye la. N ap gade avè m bò lanmè a. Ok, an nou gade avè m bò lanmè a. Epi ou menm w a fè refleksyon pa w, si nou menm moun Sen Mak nou te pran swen bò lanmè a, ki sa ke nou t ap reyalize, ki sa ke nou t ap, sa t ap rapòte nou. An nou gade avè m. Gade koulè sab la. Ann gade avè m, gade koulè sab la. Èske nou wè? Sa se bèl sab, bon jan sab. Gade lanmè a, lanmè a tou ble.